Zanmi pa m yo, kòman nou ye, n anfòm? M konnen afè koup di mond lan vrèman enterese nou. Ebyen nan videyo sa jodi a m pote pou nou yon aplikasyon ki pral pèmèt nou gen tout ti detay sou afè koup di mond lan. E depi w se yon fanatik ou sipoze gen aplikasyon sa sou telefòn ou paske li vrèman enpòtan. Aplikasyon an byen e bèl disponib sou Play Store. Pou nou kapab telechaje l, nou prale sou Play Store. Lè ke nou rive sou Play Store la, nou prale nan ba de rechèch la, n ap make rezilta de foutbòl. Ok, lè ke nou rive la, n ap klike men nou nan premye aplikasyon an. Ok, zanmi m, lè ke nou rive la, n ap enstale aplikasyon an pou nou kapab gen l sou telefòn nou. Lè nou fin enstale l, n ap fè ouvri. La aplikasyon ap ouvri. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, n ap fè asepte e fème. Ok zanmi m, epi la n ap pral jwenn tout ti detay ki gen nan koup di mond lan. N ap jwenn chak lè ki gen yon match, n ap wè a ki lè e n ap wè ki ekip k ap jwe chak jou zanmi m. Sa vle di la pral ba ou tout ti detay ki gen sou zafè koup di mond lan zanmi m. E aplikasyon sa tèlman enteresan, li ba ou tout ti detay ki gen sou zafè match zanmi m. Sa vrèman enpòtan pou ta gen sou telefòn ou an. Waw, sa vrèman nòmal zanmi m. Deja m ap mande si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a on like. Pa neglije pataje videyo a zanmi m pou yon lòt zanmi w kapab jwenn sa tou.